mesye, bonswa. Nou trè kontan la avèk ou jodi an pou premye parèt emisyon pa w la ki se Ti Koze Lajenès. Emisyon sa ap pase chak semèn sou chanèl ou ye a ki se Evolution des Arts. Emisyon sa ap prezante pa yon gwoup de jèn. Alò nou panse ke ou pral byen enjoy ansanm avè nou, ou pral jwenn anpil enfòmasyon, ou pral jwenn sipriz, ou pral jwenn bourse d'études, tout sa. Non pa m se Gens, le petit sage. Mwen gen avèk mwen Ken Love. Bonswa Ken Love. Bonswa Gens, e jan li di nou deja, non pa m se Ken Love, mwen se yon manm nan emisyon Evolisyon, ni nan emisyon ni nan gwoup Evolisyon des Arts. Bon, emisyon sa, sa li gen ladan l, li pral gen anpil konsèy pozitif k ap bon pou jenès lan, epi l ap ede jenès la pou l pa fè antre nan sa k pa sa jan nou wè tout lòt moun y ap fè nou. Epi kokennchenn bagay n ap pote nan emisyon sa. Mèsi. Wi, se jan w tande l lan, se anpil sipriz ki pral la. Alò pou w pa rate sipriz sa yo, se abòne e like videyo an epi toujou swiv emisyon an. Chak semèn, l ap sou telefòn ou, m panse ke w ap enjoy w ase byen. Alò n ap pran yon ti poz epi n ap tounen talè. Tchaw! Kontan retounen aprè poz lan, kòm ou konnen deja, sou emisyon pa w lan ki se Ti Koze Lajenès sou chanèl ki pa w lòt ki Evolution des Arts. Emisyon sa pote pa yon gwoup de jèn, team nan se Evolution des Arts. Nou trè kontan retounen pou ou. Emisyon sa, kòm ou ka remake, mwen gen yon lòt vizaj avè m, se pral di non l. Bonswa. Bonswa Gens, bonswa tout youtubè ou youtubèz, non pa mwen se Bicha Alovin. Alò, kòm li di non l deja, se nou Bicha Alovin, se miss pa nou, se prezidant pa nou. Alò, se yon reyèl plezi pou nou kontinye. E nou konnen l deja, nou te di l deja, emisyon an gen anpil sipriz, gen anpil bèl ribrik. Alò, se Bicha ki pral fè prezantasyon ribrik yo. Lè ribrik son Konsèy sante. Nan konsèy sante, n ap gen chans pou nou konn kijan nou dwe viv, kijan nou dwe konpòte nou kotidyènman pou aksyon n ap poze yo pa gen konsekans sou avni nou. La pensée du jour. La pensée du jour, n ap vini yon panse pozitif. Yon panse ki pou pèmèt nou plis pozitif nan tout sa n ap fè pandan lavi nou. Le mot du jour. Le mot du jour se nouvo mo. Kòm nou konnen l, chak jou pandan mond lan ap evolye, se chak tan gen nouvo mo k ap sòti. Alò nou twouve ke l bon pou nou prezante ribrik sa ki pa lòt se le mot du jour. Yon bon mo chak jou. Pwovèb kreyòl. Pwovèb kreyòl, kòm nou konnen nou se Ayisyen, lang nou se kreyòl. An franse, nou deside mete ti pwovèb lakay nou pou nou ka konn plis pwovèb. Konsèy. Nan konsèy la, n ap pale de lanmou, n ap pale de sijè, n ap pale de tout bagay nèt ki gen rapò avèk jèn. Alò m panse ke n ap byen enjoy nou nan ribrik sa. Yon dat inoubliyab. Yon dat inoubliyab, se yon bagay ki te pase yon jou tankou jodi an, ebyen n ap fè yon rapèl pou yon bagay ki te make lemond, e m panse l ap fè pou tout moun k ap gade emisyon sa kontan. Personnage du jour. Personnage du jour, se la nou pral pale de yon atis oubyen yon òm politik, peu n'importe. Depi moun nan se yon pèsonaj, depi se selèb, depi se yon atis, nenpòt moun li an, swa l ap gen chans pou l pase nan emisyon sa ki se Ti Koze Lajenès, pa bliye sa. Wi, kòm ou konnen, lè w ap swiv emisyon pa w la, ki pa lòt se Ti Koze Lajenès, alò ou menm ki se jèn, ou menm ki gen yon biznis, ki gen yon bagay ou konn fè kèlkonk, pa bliye antre an kontak avè nou, w ap jwenn kontak nou ap pase nan tout anba videyo an, anba emisyon an, w ap ka antre an kontak avè nou pou nou negosye, n ap kontan fè biznis ansanm avè w. Alò n ap pran ti poz, n ap tounen talè. Bon. Ret branche. Nou kontan retounen apre poz lan. Bon, e kòm konfrè mwen yo sot di nou deja, kisa ki pral gen nan emisyon sa, nou gentan wè gen yon pakèt bagay ki pral genyen. Bon, kisa pou nou fè nou menm pou ankouraje nou kòmsi vini ansanm avèk rèv sa? Nou pap bezwen ni lò lanmò ni dyaman. W ap jis abòne ansanm avèk chanèl lan epi pataje videyo nou yo. Epi fè zanmi w konnen gon emisyon ki gen ki prezante pa yon gwoup de jèn ki gen dè choz pozitif ladan l, eksetera k ap ede nou avanse dan lavi eksetera. Bon, konsèy m te ka ba nou ankò, toujou rete pozitif dan lavi epi swiv Evolisyon dè ni sou YouTube e Facebook e osi Instagram, Twitter. Epi n ap pote tout sa nou genyen nan kè nou pou nou pataje ansanm avèk nou. Bye!